Ki, e sa m fè a lajan? M manyen la. Ok. M pran lajan, 1 dola ki rete. Mak di m, ou di l mwen pran nan kòb la lè m pral voye l bay Liline. Wi, e mwen ki voye l ale pou nou. E ki moun ki voye l ale ankò? Ok, ki moun ki te bay li nan kachè a? E pa ou k lonje kòb la bay moun yo? Wi. Anben ok. Gade kòb moun yo ti vòlè m nan. Ki yon fè di moun yo? Di moun yo kote kòb moun yo ti vòlè m nan. Ok, ki yon fè di moun yo, ki yon fè di Mak, manman m, Olèn, avèk moun nan Babè yo, ke m pran nan kòb? Moun nan Babè? Wi, e sa manman m. Mesye! E sa manman m. Mesye! E sa manman m di? Manman m di, ou di leve men m leve. Non. Ou byen moun yo fè m. Manman m di. Ou byen m leve m ap leve. Non, manman m di ou. Non, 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 manman m ki di. Non, men leve m leve. Manman m di. Ou byen m leve m leve. Manman m di. E leve m m leve. Manman m di, menm nan Babè a ou di moun yo sa. Pa la moun yo. Ou di moun yo sa nan Babè a. E pa mwen menm. E pa mwen. E manman w. E manman w. M ap pale avè w. Ou rele m nan Babè a, sa m di. Sa m te di nèg yo? Anben, m pa konnen. Ban m rele manman w. Non! E manman w ki te di m. Ou wè m leve. M pa gen pwoblèm.